m ap batay pou mouvman an ke yon moun pran, ke Florence pran, pase men l, just fouye men l, tankou se just vòlè l vòlè kouwòn nan, e l konnen se pa pou li. Ou konprann sa m vle di w lan? E sa k fè l ka fè sa, se paske l konnen pa gen moun ki ka batay kont sa. Tout moun pè. Paske medam yo Ayiti, medam fanm Etyen yo, nou twò kapon, nou twò kòmsi nou toujou pè. No, mwen menm mwen la pou batay pou nou. Paske Florence konnen li pa Queen of Konpa. Poukisa li di l? Paske l konnen pa gen lòt moun ki ka vin kanpe devan l, ki ka vin kanpe anfas li. Mwen m ap batay pou moun ki pè batay yo, men m pa janm di tèt mwen se Queen of Konpa, no. M pa, menm si m fè konpa, m fè mizik konpa, m gen album ki gen yon pakèt mizik konpa ladan l ki fè anpil hit, m p ap janm di m se Queen of Konpa. Se kòmsi m derespekte tout lejand ki te la avan m yo lè m di m se Queen of Konpa. M pa ka di sa paske te gen lòt moun ki te nan mouvman avan. Si m pote yon bagay nan konpa mizik lan, m gen dwa di m se Queen of bagay mwen pote an, anndan l lan. Ou konprann sa m vle di? Tankou mwen menm mwen ka di m se Queen of Rabòday. You understand what I'm saying? Because, sorry. Ou konprann sa m di w lan? Paske m ka di mwen se Queen of Rabòday. Paske mwen se sèl fanm ki fè hit ansanm avèk mizik rabòday, poko janm gen youn ankò. Epi mwen still ap chante rabòday, mwen mikse tout bagay ansanm avè l, mwen pote nouvo swag nan rabòday. Epi mwen rele mouvman pa m nan anndan rabòday pou m pa di se mwen menm ki Queen of Rabòday. Mwen pote rap bòday, sa vle di mwen met rap nan rabòday. So, I can call myself Queen of Rap Bòday. Li menm si l vle, for example, li rele tèt li yon jan, li ka rele tèt li Queen of Rap Konpa. Pote yon bagay anndan konpa, moun pa ka just pran tou pran konpa, e pa ou ki te fè l, e pa pou ou li ye, e pa ou ki te kòmanse a mouvman, e pa ou ki te batay pou mouvman an la toujou. Donk se te yon fason ou menm, se te yon fason ou menm pou te di l non, se pa li menm ki Queen of Konpa? Non, li pa li ki Queen of Konpa e m ap still batay ansanm avè l pou m montre l e pa li menm ki Queen of Konpa. Daprè ou menm se kiyès? Daprè mwen menm, mwen menm mwen pa ka di yon moun espesifik, paske te gen twòp moun la, ki te gen twòp lejand ki te la avan. M p ap janm di men tèl moun ki Queen of Konpa. Ou konprann sa m vle di w? Moun ki Queen of Konpa a se yon moun pwòp pèp la chwazi l e li merite l e li fè yon bann bagay nan konpa. Tout sa l fè an, ou wè l nan zye w klè e pa gen moun ki ka batay kont sa. Pa gen moun ki ka vin di sa la, ke nan, kòman m ta ka di sa, nan, yo, m pa ka sonje mo a. Kòmsi nan, pa nan endistri an. Tankou, ke, m pa sonje mo a. Men pa gen nou youn nan medam sa yo la, nan moman an la, ki ka di nou se Queen of Konpa. Pa genyen. Men la li reponn ou. Ou konprann sa m vle di w la?